Ou menm ki tonbe sou videyo sa pa ale. Rete tande, w ap tande kri, w ap tande vwa yon jèn gason ki rele Jak ki te vin nan Maten Deba, kòman jèn gason sa ap kriye, kote li gen tout kalite diplòm, kote li gen tout kalite papye, ok, kote li anvi sèvi peyi l, li anvi travay nan peyi l, men se podyab. Podyab! Ebyen, avan m fè w tande, m ap di w abòne, pataje, like si w renmen travay la. Pa bliye, ou pa ka tande vwa jèn gason sa pou pa kriye. Se vrèman tris reyalite a. Se vrèman tris. Men podyab. M pa vle l, paspò m paspò m fin ekspire depi 2017 menn, m pa fout renouvle l, m pa renouvle l, m pa renouvle l, m vle ret nan peyi m pou m fout fè sa m gen pou m fè. Poukisa menn? Poukisa? M pa vle l, m gen bagay m ka fè, m gen yon pakèt bagay mwen ka fè, m fout al lekòl, m gen diplòm, plizyè sètifika nan mouda m la menn. M gen bagay m ka fè nan peyi a. M gen bagay m ka fè nan peyi a. M fout gen bagay m ka fè menn. M vle travay nan peyi m. M vle travay nan peyi m. M pa imajine m menn. Tout sa peyi sa ap fè moun pase la menn. Se yo k ap mennen tout bagay. Epi kounye a pou w wè se lakay yo m pral mawon. Se lakay yo m pral refijye m menn. Poukisa m gen bagay m ka fè? Konprann menn. M gen bagay m ka fè menn. M pa mande moun. M fout vle travay nan peyi m. M vle travay nan peyi m. Prezidan Ariel, m vle travay nan peyi m. Gen moun ki pral vin di konsa w se premye minis. M pa konn si se premye minis, se prezidan. Men se ou m rekonèt kòm prezidan la. M vle ret nan peyi m. M vle ret nan peyi m. M vle travay nan peyi m. Ban m bagay pou m fè nan peyi a menn. M prè pou m kreye travay menn. Gen anpil moun k ap tann mwen, gen anpil moun ki ta renmen konsome sa m fè menn. Men yon premye me pral rive la nan bounda moun menn. M gen ti jaden m la louko menn m ap fè menn, m ap goumen pou m fè ti jaden m menn. M ap goumen pou m fè ti jaden m menn. M ta renmen plante sitwonèl, m ta renmen plante melis, m ta renmen plante vetivè menn. Yow, grangou lan bounda moun tout kote menn. M pa on kokorat, m pa on grapyay, m pa on epav menn. M pa on endezirab. M pa on kansè pou peyi m, m pa on kansè pou anviwònman m. M gen anpil zanmi m ki fyè de mwen. K ap plede di m kouraj, kouraj, kouraj Jak menn. Li gen pou l jou. Li gen pou l jou. M pa imajine m s on bal mawon m pran nan lari a menn. M pa imajine m s on bal mawon m pran menn. Jenn gason lage atè a tankou chyen menn. Tout kote jenn gason lage tankou chyen. E lè tout fin mouri sa k pral pase? Kounye a si grangou lan bounda m m pa ka deplase la pou m di m pral Solino. Si se Solino m ka jwenn zo m bezwen an m pa ka ale. M pa ka al Dèlma 24. M pa ka al Kafou Ayopò. Kote m ka ale kounye an? Ok, rete lan tou kote m ye an pou grangou fout touye m. Lè grangou fin touye m, kisa k pral pase? M vle ret nan peyi m. M vle ret nan peyi m. M vle ret nan peyi m. Kreye mwayen pou m ret nan peyi m. M pa prale mwen menm. Dezòmè m p ap fout ale. M pa prale pou nou mesye. M pa prale pou nou. M pa prale. M p ap fout ale. Konprann? M gen zanmi la k ap di m kèt menn Jak. Yo. M ta aplike pou ou menn. M vle aplike pou ou menn. M di mesye, m salye Jean Dominique, m salye kouzen m Daniel Cornet. Ki di m yo menn, ou p ap fè anyen Ayiti menn, ou p ap fè anyen Ayiti Jak, w ap gaspiye, w ap gaspiye menn. Ayiti pa konn enpòtans ou non menn. Boure talan. Ayiti pa konn enpòtans ou non menn. Ariel Henry ok pa gen pwoblèm, si w vle prete yon lòt peyi m, ou mèt prete l nan moman an. Ou gen kontak konsil, ou gen kontak anbasadè, ou gen tout kalite kontak. Men prete m, paske men mwen menm se prete pou prete m. Pa vann mwen a yon lòt peyi. Paske m se patrimwàn peyi a. M se byen prive Ayiti. Si w gen yon lòt kote w vle voye m nan moman an pou m al pran souf. Pou m al fòme, pou m pi efikas nan sa m ap fè, m pa gen pwoblèm, m prale. Men pa fout pouse do m voye m ale, man. M pa prale, m pa pral mouri yon lòt kote pou m fout vle antere kanpe. Non, m fout vle ret nan peyi m, nan mitan pye kalbas yo, man. M vle rete nan mitan kalbas yo, nan mitan sitwonèl, nan mitan vètivè, nan mitan mèlis, pou m fout fè sa m gen pou m fè nan peyi m. Lè kounye an, lè moun leve alkòl mwen, l ap fout konsome l pou l ka di kolangyèt kot sa sòti. Lè yon moun ap pale kaka de Ayiti, lè l ap di tout kalite malpwòpte de Ayiti, men fò l ka fout goute kalbas la pou l ka di gyèt, sa s on lòt bagay, sa pa gen lòt kote l egziste ke Ayiti. Se la m kanpe mwen menm. Se tris. Si n vle touye m, m pa gen pwoblèm, m ap mouri. M pa gen pwoblèm. M prè pou m pran lanmò a. M ap mouri. Se tris. M ap mouri, m pa gen pwoblèm, m mèt mouri. E tout moun k ap kriye. E n ap jwenn mwen tout kote. Mwen tout kote. M gran wi, m tout kote. M dwe tout moun. Louko li menm tou ap kriye. M fatige man, m fatige. M fatige, m kòmanse pa, m pa ka dòmi lannwit man. M pa ka dòmi lannwit, non sèlman m ap jere pwoblèm pa m, e m ap jere, m ap jere tout kalite bagay. Gen moun ki konte sou mwen malgre tout difikilte ke m genyen, gen moun k ap tann mwen. Gen moun ki konte sou mwen pou m rezoud pwoblèm yo, pou m ede yo rezoud pwoblèm yo. Avèk kisa malgre m pa gen anyen? Ok Jacques, m panse ke mesaj ou a.